Ok, so m ap mande nou yon kesyon anvan m jwe sa m pral jwe a. So èske nou tande misye di, m pa t janm rele Haitian Fresh pou m mande l pou anyen, pou kòb, pou anyen? Di m wi, di m wi oubyen non, si nou tande l di sa. Ok, m wè yon moun di wi, yon lòt moun di wi, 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 m bezwen, lè m wè 10 wi, lè m wè 10 wi, e lè sa m pral moutre bagay yo. Non, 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 m gen, aba moun deja ap di, pa fè sa, pa fè sesi, pa fè sela. Eben, so, fò m kanpe la pou m kite yon moun ap sal non m, ap sal non m. Li fèk fè entèvyou sa. Si misye te kite bagay la, al fè wout li, al fè wout li. M pa panse de Blaze One, m pa panse de anyen. E kòmsi bagay sa pa t janm rive pou mwen. M fè twòp kòb pou m ap panse de bagay sa. Sa se yon bagay, ou pèdi kòb ou, ou pèdi kòb ou. W al fè wout ou. Ou konprann, m pa t janm siyen Blaze One. Blaze One pa konn kay mwen, li pa vin nan kay mwen. Li pa janm, li pa konn anyen. Ou konprann, se yon nèg m te just bezwen ede poutèt Ayiti. Poutèt Ayiti, yon Ayisyen l te ye. Mizik misye fè a, m pa ka fè kòb sou sa. M pa t janm ka fè kòb sou sa. So, si yon moun gen yon ti lespri, w ap di, Haitian Fresh se yon bon nèg li ye. M pa t siyen misye. E pa atis mwen li ye. Epi m ap depanse kòb sou yon moun. Epi lè bagay la gate, pou m wè yon bann Ayisyen ap joure m. Men menm, ou konn sa nou fè, tande sa, tande byen. So, m jwe, m pa t menm fin tande bagay entèvyou sa. Misye fè l 2 mwa pase, li still ap pale de mwen. Epi m te ba l on pas, wi. M te ba l on pas. M te ba l on pas, m di, ou wè, a tout resi m yo, m pral fè wout mwen paske e sa gangster fè. E sa gangster fè. So, nou te tande sa l di a? Ok. So, tande sa. Tande sa. Tout moun share bagay sa. Apre sa, m pa vle pale de sa ankò. Ok. Ok. Te m di w. Gade, pa bagay de kòb non. Men de respè sèlman. On ti mèsi sèlman m t ap chèche. M te jis bezwen misye di moun yo. Gade, Haitian Fresh ede m, m pa fuck a Haitian Fresh ankò. Haitian Fresh pa fuck avè m ankò. N al fè wout nou. Jiskaske jodi a nou te ka bon toujou. Si misye te di sa. But, lè tout Ayisyen sa yo t ap wè videyo fèt, Rolls Royce, Bentley, bèl fanm, tout moun ap di, ah, m renmen sa w ap fè a Blaze One nan, m renmen sa w ap fè, epi nan, apre tout moun bliye, Haitian Fresh pa fè anyen pou Blaze One. Sa se yon moun sòt ki ta di yon bagay konsa. Ok, so kounya, ann pale. Kounya, moun ap rele m repwoche. Yo pa ka rele m repwoche. Bon, si yon moun di m pa fè anyen pou li, yo toujou ap kenbe non m nan dyòl yo toujou. Ou konprann? Sa m sipoze fè menm? Jis kite yon moun ap sal non m. Paske ou konn sa, misye smart li menm. Misye se yon nèg ki smart. Li konn jan pou l jwe avèk tèt malerèz ayisyen yo. Blaze One, se yon nèg, misye smart anpil. Li t al lekòl Ayiti. Li konn jan pou l jwe avèk tèt tout malere, malerèz ayisyen yo. Ou konprann? E poutèt sa, li jwe viktim. Misye se yon nèg, li jwe viktim. Paske l konnen nenpòt bagay li di, tout moun, vètè, vètè, depi l fè yon ti chante, t ap pale de malere, malerèz Ayiti, tout moun ap fou pou chante, pou bagay sa. Gade, pa gen moun ki pa janm di misye pa gen talan Ayiti. But tout valè, li te gen valè yon moun ki gen talan sèlman. But yo pa t janm ba l valè avèk kòb. Yo pa t janm ba l valè. Yo pa t janm respekte l. E lè misye vin avè m nan, e lè sa, yon bann moun vin ba l respè a. Menm Roody Roodboy di sa. Tout moun di sa. Ou konprann? But men menm se yon nèg, m te just bezwen ede nèg la paske Ayisyen li ye. M pa t siyen l. Ok, so, men nan bouda w. M ap griyen. Yeah, fò, nou te mèt ekri l, wi. Paske m pral, m pral wè sa l pral di nou apre sa. E pa repwoche. Sa se verite l ye. M pa renmen moun ap. Tande? M pa janm rele Haitian Fresh. M pa janm di Haitian Fresh anyen de kay mwen, anyen de manje. Epi jan w wè m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo. Tem rewind li. Tem ba yon ti volume. Gen menm 10 nèg ankò m gen resi sou yo, m pral lage, kontinye. Ou wè, m pa moun konsa, milyonè pa fè jwèt konsa. Men. Epi jan w wè m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo nan kay la, ou konprann. Men frè m, apre sa pou janvye a menm, pou m panse yon lòt bagay, so m ta renmen ba moun yo 500 dola, paske m konnen mèt kay la ap vin pran kòb la demen, e te depi premye yo t ap vini. So moun yo te di y ap late. Konprann mwen, gran frè. Ok. Sa se youn nan 50 yo. M pa, gade. So kounya, so kounya, sa nou vle, gade. Kounya, gade, ou wè m te kite nèg la al fè wout li pou l ka fè ti chante l, pou l fè ti kò pwogram li yo. But li toujou ap pale, ap met nonm nan djòl li. Kounya, nou tande bagay yo? Èske nou tande, si nou pa tande l, m ap jwe l ankò? M ap jwe l ankò si nou pa tande l. Oh, te m jwe l ankò. Oh, te m jwe l. Si w gen kaka nan zòrèy ou, m ap jwe l ankò. Epi jan w wè m di w la, m ta renmen jere moun yo. Monnen an, 500 dola, m ta renmen jere moun yo nan kay la, ou konprann. Men frè m, apre sa pou janvye a, menn, pou m panse yon lòt bagay, so m ta renmen ba moun yo 500 dola, paske m konnen mèt kay la ap vin pran kòb la demen, e te depi premye yo t ap vini. So moun yo te di y ap late. Konprann mwen, gran frè. Ou wè? Ou wè? Ou wè sa m ap di nou an, menn? Moun nou panse nou konnen, e pa nèg sa a misye ye, menn. Ou konprann? M te pran misye kankou frè m. M te pran l kankou frè m. Ou konprann? Gade, lè yon nèg pa siyen w, li di m te ede l pou l ka, pou, li te panse m te pral fè feature avè l nan Amerika. Ou pa konn pale anglè, ki feature m pral ba ou? Ou konprann? Lè w pran yon moun pou ede yo, èske w sipoze achte machin pou yo? Èske w sipoze achte marijuana pou chak semèn ap depanse 1000 dola sou marijuana pou yo? Èske w sipoze al pran avoka, al dèyè fè papye pou yo? On mèsi m pa fucking jwenn? Epi nou panse e menm menm ki, e menm menm ki blofè, ki bullshit. Kòman yon milyonè ka blofè? E moun blan, e a moun blan m fè kòb mwen menm menm. E pa avèk Ayisyen. Ou wè m jwe bagay sa, sa se youn. Sa se youn. Nou tande vwa l, nou panse, nou konnen e pa manti m ap bay. So kounye a ou wè m demanti l sou live mwen an. So m ta di nou silvouplè, di misye al fè wout li, retire non m nan bouch li menn. Pa pale de, si l konn sa t bon pou li, pa pale de Haitian Fresh ankò. Paske gade, kounye a sa pèp la pral di la, nou pral di, oh, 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 sa nou ka di. Si ou te mèt kontinye rayi m, men m p ap fè sa pou moun renmen m. M pa give a fuck ki moun ki renmen m, ki moun ki pa renmen m. Paske bagay sa pa met kòb nan pòch mwen. Bagay mizik ayisyen an pa met kòb nan pòch mwen. Bagay entènèt, ap fè buzz, tout bagay sa yo, sa pa met kòb nan pòch mwen. So m pa give a fuck moun ki renmen m, moun ki pa renmen m. Èske ou konprann? Ou konprann? Paske m te di nou, si w avèk, si w renmen l, renmen l, ou ka toujou avèk misye, tout fanatik li yo, ret avè l, m pa give a fuck de sa. M pa t janm rayi misye. E sa, e jan l fè bagay yo, m pa t renmen. Jan l fè bagay yo, l pa t janm di nou, menm yon mèsi l pa t di nou. Kounye a, jiskaske jodi a w ap pale, w ap di Haitian Fresh pa fè anyen pou ou. Ou pa ka fè sa menn. Paske moun ki pa egare yo ap di e manti, se yon mantè w ye. Jiskaske jodi a fò m al jwe vwa w. Vwa w. T ap di m si m pa peye kay la, men sa k pral rive. M fè menm 8 mwa ap peye kay. M pa nan masisi, poukisa m ap peye kay pou yon lòt nèg? But e menm menm ki move moun nan. E menm menm ki move moun nan. Depi yon moun vin pou yo ede w, papa. Menm si yo te ba w yon dola, ou sipoze ap di mèsi. Menm si bagay la pa mache, al fè wout ou. Poukisa w ap pale nèg la mal? Poukisa w kite tout fanatik ou yo pale m mal? Ou pa t sipoze fè sa, misye pa t sipoze fè sa. Li te sipoze met grenn nan bouda l, met gangstè nan bouda l, di moun yo gade, sa t rive a, e menm menm avèk Haitian Fresh sèlman, ou konprann, nou pa fuck, nou pa nan biznis a lòt ankò, but sa misye fè a, mèsi anpil. Sa sèlman. W ap pede ap fè entèvyou, ap fè sesi, ap fè sela, ap pale kaka. Ou konprann? Epi tout moun te di, ok. Men, te moutre sa. Si nou konn li, li sa pou mwen. M pa ka li men menm. M pa ka li ayisyen. Li pou mwen. Li l byen wi. E bon paj, bon paj, bon non, bon telefòn. Pa gen anyen fake la. Ou wè sa n ap li a? Misye avèk nèg ki te manadjè l la, ou konprann? Lontan, y al pran kòb nèg yo Miami, y al vòlè kòb nèg yo Miami, ou konprann? Epi nèg yo nan bouda nèg sa, yo nan bouda Blaze One, yo nan bouda manadjè l. Ou wè, misye di, e pa men menm ki te fè se, se manadjè m ki vòlè kòb ou. Epi menm, nou pa t kwè m, nou panse se manti m t ap bay. Nou panse se manti m t ap bay? Ok, talè. Zoe. Te m di w, Zoe, m ap mouri a Zoe menm, paske Zoe se real niggas nou ye. E real milyonè nou ye, nou pa nan kaka nou menm. Yeah, bro, that's it, that's it. E sa e frè m. Nou pa. Men lè m fin pran kay pou misye. M fin peye kay la. Men. Prese, man. So, n ap swiv, n ap tann. Jan w di l lan, man. Ou konprann, si se te yon de ti chanm, la, m t ap konnen. M rete, ou konprann, m fè chanm nan yon chanm, epi lòt chanm nan, ou konprann, nou fè studio a, man. So la, l ap difisil, man, ou konprann, man. Paske jan m di w lan, moun yo ap chanje, man, ou konprann. A, e lèzòm, e lèzòm li ye. So, m pa vle vin mare pye moun, ou konprann, man. E m pa vle gaspiye kòb tou pou bagay fèt epi bagay ap defèt. Ou konprann? So prefere nou pran ti tan an pito, men. Lè n move, ok, n ap jere sa. Ou wè, te m di w, lè m te fèt rankontre avèk Blaze One, si nou pa kwè m, al gade YouTube, al gade kouzen m nan t ap pale de sa, al gade kouzen Blaze One. M te panse e kouzen yo ye, but e pa kouzen yo ye. E zanmi yo. Lè m te fèt meet avèk Blaze One, Blaze One te rete avèk youn nan zanmi l yo Miami. Epi, ou konprann, misye rele m, apre 2 semèn, li di m, nèg la vle l peye kay. Kounye a, nèg la vle l peye kay. So, m peye kay la pou 4 mwa. M peye kay la pou 4 mwa. Epi, m ba yon moun 6000 dola pou y al pran kay Blaze One pou kont li. M te bezwen misye rete nan yon bèl kay pou kont li Miami. M te bezwen mete yon studio nan kay la pou Blaze One. M te bezwen Blaze One vin aprann anglè pou l ka kraze mizik ameriken. M te kwè sou misye. E poutèt sa m te fè sa m fè a. So, kote yon moun ka gen yon bouch, lè yon moun te vle ede w, yo te vle, yo te kwè nan ou, yo pa t bezwen yon dola, ou pa ka pale moun sa a mal, frè m. Èske nou konprann? Si nou pa konprann sa m ap di a, m pa ka pale de sa ankò. M gen menm 200 resi, m pa met anyen deyò. M al fè wout mwen. M al fè wout mwen, m di konsa m ap kite misye jan l ye a, ou konprann, pou l ka kontinye fè kòb li, m ap kite moun yo panse, e men menm ki te move moun nan. E konsa m t ale. Èske nou konprann? Paske, gade, nou bliye ki moun mwen ye. Se Haitian Fresh mwen ye cheri. Nèg mwen. M fè tout sa m te vle fè deja. M pa bezwen buzz, m pa bezwen kòb, m pa bezwen anyen. M te bezwen ede on lòt Ayisyen sèlman. Ou konprann? Ok. So, gade. Moun ki te di, oh, misye Wendy pa konnen m. Ou konprann? Wendy pa reponn mwen. Ok. So, te moutre nou. Depi 2016. Depi 2016, 2016, Wendy ap ekri m. Ap ekri m sou Twitter, tout bagay sa yo. M konnen chinwa yo p ap renmen sa m pral moutre a, but m ap moutre l. Pou moun pa konnen e manti m ap bay. M pa nan bay manti men menm. M di nou sa, si m te vle pran yon atis pou m fè kòb avè yo, e Blaze One m ta pral pran? M pa pral pran Blaze One, m pa t fè anyen pou kòb. M te fè l pou m ka ede moun. Ou te mèt di sa w vle. Jodi a, m ap fèmen dyòl moun ki pa renmen m. Gade, misye pa gen menm nimewo a ankò non. Depi kilè? Li up and down? Si l up and down, di m pou m ka vire l. Ok, gade. Ou wè? Ki moun ki ekri lòt lontan? Depi lontan. Ki moun ki ekri lòt depi lontan? Talè. Ou wè? Wendy, ki ekri m depi 2016. M pa t reponn. M reponn 2018. M reponn. Ou konn pou sa m te reponn? Poutèt Blaze One. Ou konn sa m te di misye? M bezwen fè yon videyo avèk ou menm avèk Wendy. Gade byen. E pa chinwa? E pa chinwa, men paj, men te make sure se paj la, paske e sèl paj sa ki bon, ki gen 300 000 moun nan Twitter. So m ap moutre nou sa, m vire kamera, m pa konn si ki moun ki wè l, ki moun ki pa wè l, men bagay la, li pa gen menm nimewo ankò, so m ka moutre nou. Gade, e menm ki te toujou limyè a. Pa gen moun ki gen fanatik Wendy genyen. Wendy li menm li kraze entènèt la lè l fè yon bagay. Tout moun fò respekte sa. M ba sa respè. But moun ki te gen drapo ayisyen an nan peyi Amerika depi lontan, se men menm, paske nèg konsa, e nan televizyon yo te konn wè m sèlman. Ou konprann? So men menm m se yon bon nèg, m pale a moun, but lè w ap gade sa, ki moun ki te ekri lòt? Men menm? M pa konn okenn mizik moun sa yo non. M pa kyè si gen menm 20 milyon chinwa ki pral joure, ki renmen m, ki pa renmen m. M pa t konnen mizik sa yo. But, fanatik misye gen, e fanatik ki avè l. Sa bon pou rap kreyòl. Sa bon pou Wendy. Sa bon pou sa l ap fè a. Paske misye li ka crossover, nenpòt bagay. Si l fè 50 milyon dola demen, lòt mwa, Haitian Fresh p ap fache. Haitian Fresh ap di good job. E sa real niggas do. E sa moun ki gen kòb, moun ki pa gen bon kè. Lè w wè yon lòt moun ap mache, ap fè byen. Ou ka gade l, ou di, bon job, good job. So m ap di sa sou live mwen ankò. Good job, Wendy. Kontinye travay. Pa gen moun ki jalouzi. Ayisyen panse depi yon moun ap bay verite, ou rayi yon moun, w ap fè jalouzi. Ki jalouzi sa? On nèg ap fè 32 000 moun depi l vin sou live. Kote ou pral, ou pa ka batay yon moun konsa. Ou konprann? Fò w ba moun nan respè l. Se yon lòt bagay, se Bob Marley, Bob Marley, kòmsi misye se Davido Ayiti. Davido Afrika, nou gen Davido Ayisyen. Sa se Wendy. Ou konprann? But men m toujou ba lòt nèg yo respè yo tou. E sa sèlman m ap mande moun, ba tout moun respè yo. Kontinye sipòte Wendy, kontinye pouse l pou l ka fè kòb avèk siksè a. Si w ap fè siksè ou pa fè kòb avè l, li pa bon. Ou konprann? Fò nou bay respè a tou. Fò nou bay respè a. M gen 15 an m ap kenbe drapo a. Pou lè m t ap kenbe drapo nan peyi sa, pa gen moun ki te di Ayisyen yo ye. M te fè l pou kont mwen. E men menm ki pote l, ki pote l kote l ye a. Ou konprann? Avèk kounye a ou gen tout lòt moun. Ou gen frè m, Kodak t ap kraze lari a, ou gen Rich the Kid, ou gen yon bann lòt Ayisyen. But pa bliye moun ki te mache anvan. E menm bagay avèk Ayisyen, fò nou ba moun yo, fò nou ba moun yo respè ki te mache anvan sa. Anvan Wendy. Fò nou toujou ba moun yo respè. That's it. E sa sèlman m ap di. Pa met moun anfas lòt. M pa give a fuck. M ap ba nou verite nan pale de chinwa ap unfollow. Si yo unfollow m, sa sa vle di m? Sa sa pral fè m? M pa give a fuck. Bon, m ap ba nèg la, m ap ba nèg la praise.